Istwa sa a m pral rakonte nou la, se yon istwa vrè ki ka chanje vi w e ki ka chanje vi pa yon lòt tou. Jenòm sa a n ap gade la a, li gen yon bèl pitit, yon pitit fi. Men pitit li sa a, li te fè l avèk yon demwazèl, demwazèl la te rive mouri. Men, misye se yon jèn gason, li pa t chwazi rete tousèl, li te vle fè yon lòt fi. Men fi sa a li te fè a, li pa t janm mete fi a okouran ke l te gen yon pitit. E yon bon jou, misye te deside al rankontre demwazèl sa a ansanm avèk pitit li a. Men twouve, demwazèl la tou t ap kache misye pou l pa t konnen si l te gen pitit tou. Rete byen pou wè kòman sa pral fini. Mwen, m ap mete w chita la pou w tann mwen. M pral kote yon moun la, chita la lè m tounen pou m vin jwenn ou la. Ou tande sa m di w la? Ou konnen ki moun mwen ye deja, si m pa vin jwenn ou la, m ap kraze w an poud wi. Mete dèyè w chita la, oke? M konnen w timoun dezòd ou ye, m ap vini kounya, dakò? Sa k parèt tris nan bagay lan, misye vini avèk pitit li an pou l fè demwazèl la yon sipriz. Ò, demwazèl la li menm ap kache misye pou misye pa konnen si l gen pitit. Se la bagay la di an. Pafwa, gen anpil moun ki nan lari an k ap di yo pa gen pitit. Yo gen pitit. Yo sèlman ap kache pitit yo pou lòt moun pa konnen. Men pa bliye pitit ou se pitit ou. Pitit ou pa sipoze kache pou whatever sa l te ye an. Kit moun nan te gen lajan, kit moun nan pa t gen lajan, pitit ou rete pitit ou. Tande byen sa k pral rive. Bonswa bebe. Bonswa titi. Sa k pase? Ou la, konnen sa k ap fèt. Monchè, ou t ap vini avèk ti sè w la, ou pa t di m sa. Ah, ou konnen m te gen yon sipriz pou ou. E vre? Ki sipriz sa? Ah, ou konnen. Sa e ti pitit mwen. Pitit ou? Kòman pitit ou an? Oh, cheri. Pitit mwen? Ou pa t janm di m si w te gen pitit. Epitou m pa bezwen nèg a pitit. Èske w wè m prezante w m gen pitit? Non, sa ka rive, sa ka rive m pa t gentan di w sa, chè. Sa ka rive m pa t ko di w sa. Ah, m pa nan bagay sa, m pa bezwen nèg avèk pitit. Gad gwosè pitit ou. Ou te ka genyen l tou. Kòman m te ka genyen l lan? Ou wè m gen pitit ou, yon moun tankou m ka gen pitit? Gade m byen pou w wè. Sa vle di ou inyore moun ki gen pitit? M pa bezwen pitit, m pa gen pitit. Èske w wè m prezante w m di w m gen pitit? Poukisa tout diskisyon sa yo? Non, e pa anyen. Antoulèka nou ka jere sa. Kisa n pral jere an? M pa gen anyen m pral jere ansanm avè w la non. Bon, sa 5 goud ap fè pou ou? M achte yon pen. Ou achte yon pen. Kot manman w? Manman m pa la non, li pati depi maten kote m la. Kiyès ki manman w? Tracy. Tracy, Tracy, Tracy. E pa yon dam nwa? Non, dam nwa men cheve l lage. Men l kite w la? Wi, li di l ap vini. Li di w l ap vini. Ebyen men sa m ap fè, m ap pran w m pral lakay ou. M pral lakay ou ansanm avè w. M pral kite w lakay ou, m ap achte bagay ba ou. Ann ale. Tankou Jezi Kris te di l, yo pa janm limen yon lanp pou yo mete l anba yon kabann, men yo toujou mete l sou yon etajè pou nenpòt moun ka wè l. Cheri, n ap, n ap, n ap, waw! Waw kisa? Bagay sa boulvèse m. Èske m janm te di w m gen pitit? N ap antann nou, n ap antann nou. Antann de kisa? M pa bezwen nèg a pitit, e sa m te di w. Ou pa konsakre nan yon pitit? M pa bezwen nèg a pitit, e sa m te di w, m pa bezwen nèg a pitit. Fò w ka konprann mwen. Ou rekonèt li? E dam sa k manman w lan? Gad kòman yon timoun soumoun mesye. Bon cheri ou te gen pitit epi tou wap inyore pam nan sak pase. Li pa pitit mwen cheri. Son timoun ke e pitit sem li ye. M pranl metel lakay la li relem manman. Ti pitit kiyès ki manmanw? Mwen k manmanw? Kòman l rele? Poukisa w fè sa la? Hein? Men pa bliye se pitit ou li ye, ou pa ka inyore pitit ou pou lòt bagay. Men se kote ou te kontre avè l? Se anba m jwenn li chita, epi tou m ap pase, li mande m 5 goud. M mande l, kisa 5 goud la pral fè pou li? Li di m pou l achte paske manman l kite l, li grangou. E lakay li m ta pral mennen l. Wè nou menm fanm, e fomi nou ye. Li mèt mete nou sou zong nou pap fè sa. Bebe men poukisa tout bagay sa yo? Wi oh! Mezanmi, si, bon, si w pa renmen pwòp san pa w la, e pa m nan. Wè pa m nan, pa m nan chouchou l ye mwen. An ou pa renmen pa w la, Kounye a ou panse ou pral renmen pa m nan? Son. Jezi! Sa vle di, konsa w ap inyore pa m nan, epi tou pandan se tan ou te gen pitit, ou pa janm ka avwe m ke ou te gen pitit tou, poukisa w ap fè sa la? Poukisa la? Sa vle di, e poutèt pou t ka montre ke ou jèn, w ap voye flè nan lari, sa vle di ou pa ka gon pitit. Men se yon erè l te ye. Ki erè? Ki erè? Sa se yon erè l ye, erè kisa? Erè kisa? Gad figi w. Antoulèka, m pa rete non mwen menm. Yeah, mèsi anpil wi frè. Antoulèka, ret a pitit ou a, mwen m ret a pitit mwen an. Pitit mwen an, m p ap vann li, m p ap vann li pou manje, m p ap vann li pou lari a, m p ap vann li pou m abiye. Antoulèka, pitit rete pitit. Sa e san m li ye, koupe tèt mwen, l ap toujou rete pitit mwen. Verite a ka blese w men kite m di w. Nan lavi pa janm abandone pitit ou pou pèseswa. Paske pitit ou rete pitit ou. E l ap toujou rete pitit ou.